Bonjou, bonswa entènèt, kòman nou ye mes amours? Jodi a mwen vini avèk yon videyo pou nou. Ebyen kote ke mwen wè de nos jours son maladi kap fè raj, maladi pwostat, ebyen nou pral moutrew kijan ou kapab debarase w ak maladi sa. Kisa wap bezwen pou fè maladi, pou fè remèd sa? Wap bezwen pèsi, dlo. Remèd sa bon pou moun ki gen pwoblèm irinè epi pwoblèm vesi. Nou prale, nap pran pèsi a, nap netwaye l, nou mete l bouyi nan yon lit dlo pandan 10 minit, kite l frèt, bwè l pandan 3 jou. Epi sa w tande a mes amours, pwoblèm ou rezoud. Pa bliye fèy sa a, fèy pèsi a li menm li bon tou pou tout fwa si ou ta gen pwoblèm nan ren, tankou moun ki gen pwoblèm maladi pyè nan ren, si w fè remèd sa a, l ap bon tou pou maladi ren an, epi si w gen pwoblèm règ, li bon pou sa tou mes amours. Pa bliye abòne ak chanèl la, like. Gade yon pwoblèm.